Mes frères et sœurs dans le Seigneur, que la paix de Dieu soit avec vous tous. Ke Bondye ki fè syèl la, ki fè tè a, ki fè lanmè a akonpanye w maten an. Kèlkeswa kote ke ou ta ye, ke gras Bondye li menm ke li akonpanye w. Ou menm ki kapab nan machin nan, ki an vwayaj, menm jan Labib di nan Sòm 34 vèsè 8, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les a rachetés au danger. Nan minit sa, kèlkeswa kote w ta ye, ou menm ki ta nan vwayaj, ou menm ki ta lakay ou, ke Lesenyè li menm, li prete w prezans li, ke Lesenyè li menm, li akonpanye w, ou menm ki malad, ki ap soufri, ki dekouraje. M pa konn konbyen tan ou gen ak maladi ke w gen an. M pa konn konbyen tan ou gen w ap soufri nan pèsekisyon ke ou gen an, m pa konn konbyen tan w avèk li. M pa konn konbyen ènmi, konbyen moun ki leve kontre ou. Men sèl sa Jezi di, poko janm gen moun ki pran desizyon pou l sèvi Bondye, pou li soti wont. Nan Jan 14, vèsè 27, li di, Je vous donne ma paix, je vous laisse la paix. Je ne vous donne pas comme le monde donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Croyez en Dieu, croyez en moi. Kwè nan Bondye, kwè nan Jezi. Mes frères et sœurs dans le Seigneur, que la paix de Dieu encore une fois soit avec vous tous. Maten an ke lapè Bondye ap ban nou an, se pa yon lapè e lòm kapab bay. Poukisa ke Jezi pwomèt nou l ap avèk nou toulejou jis sa kaba. Nou wè ke li te ofri tèt li pou l mouri pou nou, pou l te padone peche nou yo, pou l te fè nou gras. E se sa k fè l di nan Sòm 103, vèsè premye a 2, se sa k fè l di nan Sòm 103, vèsè 3, C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités et qui guérit toutes tes maladies. Lapè Dye ap ban nou an vrèman vre, lòm pa ka ban nou l. On kanè bank pa kapab ba ou l. Vwayaj pa kapab ba ou l. Yon bèl kay pa kab ba ou l. Yon bèl vwati pa kab ba ou l. Men lapè de Dye, lapè Bondye ap ban nou an, se yon lapè k ap la pou toutan. Bondye kapab met lajwa nan kè ou, ou menm kè ou atriste. Ou menm ki dekouraje maten an, ou menm ki santi lavi a pa gen sans pou ou ankò, tout sa w fè, anyen pa mache, ou travay, ou toujou nan nesesite, ou etidye, ou toujou nan nesesite, e ou fè klas pou w te ka itil tèt ou demen si Dye vle. Ou wè ou nan yon sitiyasyon difisil, w ap pase mizè, m vin di w nan minit sa a, pa mete konfyans ou nan lòm, men mete konfyans ou nan Jezi, remèt Jezi lavi ou, ou menm ki poko fè lapè avèk Bondye. Paske Jezi di nan Matye 11 vèsè 28, Venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donnerai du repos. Ou menm ki santi ke ou boulvèse, ou menm ki santi ou dekouraje, vin jwenn Jezi frè m, vin jwenn Jezi sè m, la va ba ou lavi ankò, lavi ki pap janm fini an. Ou menm ki mete espwa ou nan yon pye bwa, ou menm ki mete espwa ou nan yon krich dlo, ou menm ki mete espwa ou nan zidòl, m vle fè w konnen maten an, zidòl pap kapab sove ou. Yon pye bwa pap kapab sove ou. Yon krich dlo pap kapab sove ou. Men moun ki kapab sove ou maten an, ki ap ba w yon lavi, yon lavi ki pap janm fini, yon lavi k ap la pou letan e letènite, li rele Jezi de Nazarèt, ki t asepte mouri pou mwen, pou ou menm, pou l te padone peche nou yo. Kote yo te klouwe l sou yon kwa, e l te pwomèt sou 3 jou l leve, e lè l leve, li moute adwat Papa li nan syèl la. Kote ke l di l chita, kote ke l ap entèsede pou nou. E li di tout sa nou va mande li, li pral kot Papa li. Si se volonte Papa li, li menm l ap refere nou li. E li di nan Matye 7, vèsè premye a 2 a 3, Frape, m a ouvri pou nou, chèche, n a jwenn, mande, m a va ba nou. Men fòk nou mande avèk lafwa. Fòk nou mande avèk konfyans. Fòk nou kwè ke sa nou mande a ke n ap jwenn li. Ou menm ki malad, ou menm ki lopital, ou menm ki fè maladi sik, ou menm ki fè maladi kansè, ou menm ki fè maladi pyè nan ren, ou menm k ap soufri, ou menm yo imilye, ou menm ki santi lavi a pa gen sans pou ou ankò, remèt lavi ou bay Jezi frè m, remèt lavi ou bay Jezi sè m. Paske nan Sòm 34 vèsè 8, li di, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache de tout danger. Menm jan l te sove Danyèl nan fòs lyon an, menm jan l te sove lavi Mechak, Chadrak, Abèdnego nan fou tou limen an. Nou tout konnen Nebikadneza te fè yon estati, li te mande twa jèn ebre sa yo, twa mesye sa yo pou yo te sèvi estati l la. E mesye te di wa, yo pa gen pou yo sèvi estati sa a, menm lè Bondye yo a te ka vin delivre yo, menm lè l pa t kapab, yo p ap sèvi estati li a. E wa Nebikadneza te fè pran twa mesye sa yo, lage yo nan fou tou limen an. E Letènèl te voye zanj li al delivre mesye yo. Nan minit sa a, m pa konn kote, ak ki zam y ap veye w. Yo ka al tann ou a zam, yo ka al veye w a manchèt, yo ka al tann poud pou ou. Men pliske w gen Jezi, anyen p ap kapab rive ou. Pliske w mete konfyans ou nan Bondye, menm lè yo ta bare w, Letènèl ap pase ansanm avèk ou. E m deklare maten an, si yo ta bare w agoch, se pou Bondye pase avèk ou adwat. Si yo bare w adwat, se pou l pase avèk ou agoch. Si yo bare w dèyè, se pou l pase avè w dèyè, devan. Si yo bare w devan, e pou l pase avèk ou dèyè. E kèlkeswa non, kote non w ta ekri maten an, kèlkeswa kote yon foto w, yon rad ou ta ye, swa ke pou mechan ta fè w yon mal, nou deklare se pou dife pran sou yo. E m mande w se pou Bondye retire non w nan kaye ènmi an, se pou l retire non w nan kaye Satan ledyab, pou l enskri non w nan liv de vi a. Paske ou se moun Bondye, pliske Dye te asepte mouri pou ou sou le bwa di Kalvè pou l te ba w lavi, konsa tou ke l p ap asepte lavi w pèdi. Ènmi ki kanpe kont ou an, mechan ki vle fini avèk ou a, m vin di w maten an, pa dekouraje, remèt lavi w bay Jezi. Remèt vi w bay Lesenyè pou lavi w kapab chanje, paske la chantè a di poko janm gen moun ki pran desizyon pou l sèvi Bondye, pou l soti wont. Frè m, sè m, ou menm k ap sèvi dyab, ou menm k ap sèvi zidòl, non Bondye, yon seri de zidòl ki tan ki gen zye yo pa wè, yo gen bouch yo pa pale, yo gen pye yo pa mache. Men m vin di w maten an, remèt lavi w bay yon Bondye ki gen bouch ki pale, ki gen zye ki wè, ki gen men ki pale, ki manyen, ki gen pye ki mache. Remèt lavi w bay Bondye sa a pou lavi w kapab gen yon sans maten an. Remèt lavi w bay Bondye pou ènmi k ap pèsekite w la pou l kapab wont maten an. E m vin di w maten an, ènmi k ap pèsekite w la, toupandan Bondye pa pase ansanm avèk ou, ènmi sa a pa ka mouri, paske fòk Bondye pase avèk ou nan je ènmi an. Men pou Bondye pase avèk ou, ou menm tou fò w rekonèt Dye egziste. Ou menm tou fò w kite fè sa w ap fè ki mal yo. Ou menm tou fò w kite sèvi dyab, fò w kite sèvi zidòl pou remèt Jezi w bay lavi. A la plizyè repriz, pèp Izrayèl la te met konfyans yo nan zidòl. A chak fwa yo fè sa, Letènèl lage yo bay Nebikadneza. Li lage yo bay pèp Filisti a. Men lè yo rekonèt ke se Bondye ki Bondye yo, Letènèl te resevwa yo avèk tout kè yo. Retounen vin jwenn Bondye, mè frè e sè, pou kapab gen lavi ki p ap janm fini an maten an.